A e mwen k kreye w. M pa ka kreye yon timoun pou twòp pou mwen. Pèmèt m di w sa, ou wè nèg sa yo vin twòp pou ou a la nan desann figi. Yeah, e nan desann figi nan granmoun visye, nèg sa yo twòp pou ou la. Si, talè, talè, ou wè si pandan nèg sa yo te vin twòp pou ou, ou te fè yon apèl sou Viv Ansanm. Ou te di, frè m yo, m konnen Viv Ansanm gen 25 jeneral sou li. Nan 25 jeneral Viv Ansanm genyen an, e mwen k fè 25 la. Aben mesye men vag, men dèdè, soti pou twòp pou mwen nan Viv Ansanm. M konnen Viv Ansanm pa konn vag, m konnen Viv Ansanm pa konn dèdè. Viv Ansanm, m vle nou deside pou nou ban m vag a dèdè jan blan an mande l la. Epi w ta wè kòman Viv Ansanm t ap kanpe, ou t ap wè kòman. Gade, nou pa t ap menm bezwen desann menm non. Sa k fèt la pa t ap rive la non. E Kempès, al tcheke kote dèdè a vag sa ye. Pou l tande lòd tout jeneral yo k ap bay la. E dèdè, e vag. Al remèt Kempès tout zam sa yo. Epi e Kempès ki pral konnen sa l ap deside avè nou, si l ap tiye nou, si n ap viv, si l ap ka viv avè nou, si l p ap ka viv avè nou. Yeah. A vle di nèg la gen dwa ap fè kaka, l ap fè tout malpwòpte. Ou menm kòmsi nan laj ou fin rive a la e poze pou ta poze w ti gwòg pou ta bwè, ou vin tounen yon granmoun visye, yo ba w 5 goud ou pran l, yo ba w. Game la se ou menm ki pou ta moutre kòmsi nou menm timoun sa yo kòmsi ki vin nan game lan la men kòman kòmsi pou nou fonksyone kòmsi anndan geto. Paske w se yon veteran nan game nan. Ok nou la nap swiv. Viv ansanm e lanse yon eksimatòm, Viv ansanm di mesye tout gran jeneral pa akòde tout vye pwopo y ap pale sou Viv ansanm, nou mande kòmsi pou n fon trèv sou kidnapin nan, nou mande pou n fon trèv sou kidnapin nan, e kòmsi. Kòmsi. Atansyon ou pa pran nèg a zam nan videyo a wi. Non, bout nèg sa yo zanmi. Epi pou nou wè kòmsi pou nou fè yo sispann pale vye pwopo de viv ansanm ok. M pat gen nèg ki te konn fè kidnapin pase m, tout nèg konn sa. E m son nèg ki gen grenn nan mounda m, m kidnape majorite lòt nasyon. Yeah, gen me viv ou mouri. Ok mesye, e ma chonje lepè, ou bilye twò rapid. Lè w lage nan prizon e lè w vini pa bliye yon e nan prizon l te ye. E mwen k te mèt afè, e mwen k t ap goumen. Lè pou m voye w bèlè anba vye pye mango sa la. Wè li? La, wè ti rigòl sa la? Sa se yon rigòl dlo li ye, men sa se yon sous li ye. E nou voye w bèlè. Lè n ap voye w bèlè, a konbyen manch long nou voye w bèlè ankò? A 8 manch long nou voye w bèlè. A 5 bout manch m voye w bèlè. Ok, m voye w bèlè sa. E si w dèyè w vin regle afè pa w, m pa ret sou ou. Paske yon nèg konsa m ye bourik m ye, il fo m mache ti pa ti pa pou m rive. Tout sa k prese m ba nou devan. Ok. Men mesye, volim frekan nou tèlman ogmante, ou kreye vag. Ou kreye vag, ou kreye dèdè. Ou kreye vag sa w kreye dèdè. Nèg sa yo kòmsi s on ta de timoun ki tèlman frekan. Jeneral nan viv ansanm gen moun yo yo kenbe. Mwen menm pa rapò kòmsi sa m konnen m fè pou bèlè, travay m travay pou bèlè. Nou kidnape on moun. Chen mechan di moun nan e moun li l ye. Al mete w m pa t bezwen konnen. M pale. M pale avè w an dirèk. M di w lepè. E ou mèt fè chen an jwenn moun nan mwen pase chen an plenyen twòp nan bagay sa a. Ok. Ou pa bay moun nan, ou negosye kòb ou, ou pran kòb ou. M tèt frèt. A e konsa m ye. E m pa konn bere gason parèy mwen. Epi toujou, epi toujou, tou dènyèman la, gon gwo pòv malere.